Enfòmasyon, medam, mesye, enfòmasyon. Claude Joseph reponn prezidan dominiken an ak yon repons piman bouk. Medam, mesye, nou konn istwa trè byen, prezidan dominiken an te òdone Ariel Henry pou l te sispann avèk rekonstriksyon kanal rivyè Masak la. Ebyen, jodi a la, Claude Joseph reponn prezidan dominiken an nan laprès aprè l te pale sou kont Twitter li, li fè konnen rekonstriksyon kanalizasyon rivyè Masak la p ap kanpe. Li sètifye peyizan yo ap kontinye avèk rekonstriksyon kanal sa a e lajan k te dispoze pou fè kanalizasyon sa a ap kontinye l e dot anplis y ap pran lajan nan men dyaspora ki dispoze pou sipòte travay la. Medam, Mesye, Claude Joseph avèk yon santiman dotoritè kase met nan men prezidan Luis Abinader e ensi li fwape Ariel Henry, li di kòm moun ki initil nan tèt peyi a, ki pa konn anyen nan diplomasi e ki p ap travay o pwofi de la nasyon. Medam, Mesye, n ap pral pèmèt ou tande fason Claude Joseph li menm li te pale nan laprès jodi a la a, e anplis n ap retounen pou n vin ba w kèk ti detay siplemantè. Efektivman, voye yon gwoup la al pale ak moun Nòdès pou yo ka kanpe travay la. Donk nou di moun Nòdès fò yo kontinye travay la paske yo gen dwa pou yo itilize rivyè a pou yo awoze jaden yo menm jan Dominiken yo fè l la. Se trè byen. Antouka, Doktè Claude Joseph, se si sèten w ap aprann nou anpil bagay la ke nou pa t konnen. Men, kisa k bay Luis Abinader dwa sa, Doktè Claude Joseph, pou l oze di rivyè a se pou li? Kòmsi, kote mesye sa yo jwenn pouvwa sa, frè pa m? Paske n ap tande bagay sa, sa revòlte nou menm kòm Ayisyen. Kiyès ki ba yo pouvwa sa pou yo ap fè de tèl deklarasyon konsa, frè m? Enben, pouvwa sa, se chak fwa yo pa gen bon entèlokitè. Chak fwa ann Ayiti, se sa k fè yo gen enterè pou Ayiti genyen gouvènman ki fèb. Se sa k fè yo gen enterè pou Ayiti gen moun ki pa gen karaktè k sou pouvwa. Se sa k fè yo gen enterè pou Ayiti gen moun ki pa gen kouraj ki sou pouvwa, de lach ki sou pouvwa. Chak fwa genyen yon Ayisyen ki gen karaktè, ki gen kouraj, ki gen detèminasyon, yo di l awogan. Mwen menm, se konsa yo te konn di mwen. Men, m pa fè awogans. Mwen sèlman ap defann Ayiti, m ap defann les intérêts supérieurs de la nation. Dayè, nou menm nou te genyen, nou te eksplike yo travay n ap fè sou Rivyè Masak la, se de koulwa diplomatik ke n te itilize. Se yon deklarasyon konjwent ke nou te pran. E se nou, mwen menm kòm chanselye, se Alvarez kòm chanselye dominiken ki siyen dokiman sa a. Sa vle di, jodi a gen yon rekil diplomatik, paske nou te fè yon gen, nou te fè yon pa an avan sou Jovenel Moïse, men Jovenel Moïse pa la ankò, li asasine, yo asasine li. Donk kounye a, yo panse ke se bon moman pou yo fè nou kanpe paske gen yon gouvènman ki fèb an Ayiti. Gen yon gouvènman se kominote entènasyonal la k ap sipòte l. Gen yon gouvènman se de gwoup denterè anndan kominote entènasyonal la k ap sipòte l. Donk se nòmal pou yo fè sa, se nòmal pou yo mande sa. Men mwen menm, m ap di klèman ke li pa nòmal, li vrèman pa nòmal ke yon peyi etranje mande a Ayiti pou kanpe sou travay l ap fè lakay li, paske tou senpleman l ap pèmèt ke peyizan yo, yo pwodui manje pou yo pa achte manje nan Repiblik Dominikèn. Donk peyizan nan Nòdès deside pa achte manje Repiblik Dominikèn, yo deside awoze 3000 ekta de tè nan ba plèn Maribawou, enben, gwo gwoup enterè nan Repiblik Dominikèn, oligak ann Ayiti ak Repiblik Dominikèn, enben, yo fè yon jan pou kanpe travay la. W ap wè pa gen okenn politisyen ki vle pale de kesyon sa ann Ayiti. Poukisa politisyen yo pa vle pale de kesyon sa ann Ayiti? Se esansyèlman paske yo panse yo pral nan eleksyon fò Dominiken yo ba yo lajan. Donk, yo espere ke Dominiken ba yo lajan. Donk, si yo ap pale de Rivyè Masak, yo p ap jwenn lajan. Se sa k fè nan Nòdès pa gen moun ki pale de kesyon sa a. Donk, definitivman, mwen kwè ke se yon bagay ki dwe fini e nou menm, nou ap sipòte peyizan yo e nou eksprime sipò ak yo. Men an menm tan tou, Doktè Claude Joseph, n ap felisite w. Men m panse ke si dyaspora li menm, se si sèten l ap prè pou l ede peyizan sa yo kontinye travay la, paske gen plizyè moun ki te deja fè nou apwòch lan, ki te di nou, pa egzanp, baraj Marion, e la nou pale de rivyè, yo menm yo prè pou ta kòmsi omwen ede bèl travay sa yo pouswiv, paske nou konnen ke gouvènman sa pap fè anyen. Donk, fè yo konnen ke dyaspora prè pou ede yo e pou kontinye travay sa, paske nou konnen ke ou menm sèlman ou pap kapab fè tout bagay sa yo pou kont ou, men dyaspora disponib egalman pou ta pote yon koudmen, pou ta bay yon èd, e paske jan nou toujou di l, agrikilti an, nou menm nou pap negosye sa, e doktè. Bon, mèsi Jimmy, m pap manke sa, m ap fè yo konnen sa, men mwen panse ke se li fondamantal jodi a, yo bezwen pèl, yo bezwen wou, yo bezwen de bagay pou yo ap avanse. Mwen sèten ke nan moman opòten m ap rankontre avèk yo, m pap manke fè yo konnen sa. Apresye, mwen konn lanmou yo gen pou prezidan Jovenel Moïse. Donk, e mwen panse ke travay sa l ap kontinye, nou pap kanpe. Doktè, se si sèten sa fè nou plezi, men kounye a la fòk nou regwoupe fòs nou e pou Ariel, pou Ariel pa ka rete plis, e doktè ou menm konnen ou plis rete nan kad diplomasi an, men mesye se pou nou double fòs nou e pou nou retire Ariel le pli to posib, m pa konn kòman n ap fè sa, popilasyon an ba l katon wouj, dyaspora menm se nou ba l double katon, Pa gen okenn rezon de plis Doktè Claude Joseph pou nou gen yon Ariel la nan la toujou. Mesye degaje nou, degaje nou. Mwen genyen pou mwen repale avèk ou ankò paske EDE pral lanse yon gwo manifestasyon nan peyi a kont ensekirite e pou mande demisyon Ariel pou nou kapab sove peyi a. E donk sa se yon batay ke n ap fè paske evidamman popilasyon an mande pou nou mache kont ensekirite anndan peyi a, paske li pa nòmal ke dè milye, santèn de milye moun nan Kafou Fèy kite, yo nan plizyè kan, e sitiyasyon ekstrèmman difisil pou yo, e se nan tout peyi a, se nan tout Pòtoprens, nan tout aire metwopolitèn nan ke moun yo ap deplase. Donk nou menm nan EDE, nou se vre nou eksprime solidarite nou, nou fè yon jès de solidarite, men si sa nesesè, li pa sifizan, fòk ke Leta prezan pou l ede moun yo. Mèsi anpil Jimmy, mèsi anpil. Medam, mesye, an nou teni kont de kantite rivyè ke peyi Sendomeng deja dispatche de, alò, an nou teni kont de kantite kanal ke peyi Sendomeng deja dispatche nan rivyè sa. Selon detay Claude Joseph te bay sou kont Twitter li avan l te pale nan laprès, li fè konnen Sendomeng deja detache 11 kanal nan rivyè Masak, yon rivyè ki atribye avèk tou lè 2 peyi yo, sètadi se yon rivyè ki ni pou Ayiti, ni pou Sendomeng. Donk, Sendomeng deja pran 11 branch ladan l, sètadi se yo k ap rejwi, se yo k ap prije rivyè la. Epi Ayiti li menm, avèk prezidan Jovenel Moïse te deside pran yon branch tou pou peyizan yo nan Nòdès, nan plenn nan kapab jwenn rivyè, kanal sa a pou kapab awoze jaden yo. Malerezman, prezidan Jovenel vin mouri, donk travay la vin ret atè a. Nou konnen an Ayiti, lè yon prezidan t ap fè yon travay, li vin pa la ankò, swa l mouri oubyen l pran koudeta oubyen manda l fini. Donk, moun ki vin fè kontinite nan pouvwa a oubyen ki vin ranplase l, ki siksede a, li pa fè kontinite de prezidan ki te la deja a. Sa youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen nan peyi Dayiti. Pa gen pèsonn otorite antanke prezidan oubyen premye minis ki deside, ki janm deside kontinye avèk yon travay moun ki te presede l la t ap fè. Donk sa se youn nan travay, sa se youn nan atitid ki pa o pwofi de nasyon an. Ok? M vle nou tande videyo sa medam mesye, m gen lòt bagay m pral montre nou nan fen videyo a ke prezidan Jovenel li menm li t ap fè e kounye a y ap vann yo avèk Sendomeng. An nou rete nan dosye rivyè la pou le prezan moman. Donk rivyè lan Sendomeng gen 11 branch kanal ke yo detache ladann. Ayiti li menm li an wout pou l detache yon branch pou peyizan an. E peyizan yo menm ki nan nesesite, yo vle gen dlo a e travay la pa kontinye fèt. Yo mete tèt ansanm, yo konpile lajan, yo fè eskwad, yo fè kòve pou yo kapab fè travay sa a. Ebyen, Sendomeng kòm yon peyi, oubyen Luis Abinader kòm yon prezidan ki vrèman, e m ta kapab di rasis e anbisye, li deside òdone Ariel pou sispann travay la. E Ariel li menm ki pa gen plas li nan peyi a, ki pa konn wòl li, ki pa konn anyen nan diplomasi, dakò fè peyizan yo sispann. Ebyen poukisa l mande Ariel pou sispann travay la, se paske l wè lè peyizan yo vin gen dlo, sa yo te konn ap achte lakay li yo pap ka achte l ankò paske y ap genyen lakay yo. Bannann nou konn ap achte, kokoye nou konn ap achte nan men yo, tomat nou konn ap achte nan men yo, lòt lòt bagay nou konn ap achte nan men yo, n ap vin genyen yo. Ebyen yo fè jalouzi, ba yo bay Ariel presyon, yon moun ki deja pa legal sou pouvwa a, ba yo ba l presyon pou travay la kanpe. E Ariel li menm deside fè peyizan yo kanpe travay la. Ebyen jodi a la, Claude Joseph depi yè ap pale sou kont Twitter li, e jodi a la li bay yon entèvyou, donk entèvyou sa, donk se yon entèvyou ki tranble, ki sekwe tout peyi a. Donk fòk m di nou, pèp ayisyen nou menm, nan moman eleksyon, nan moman n ap gen pou nou fè chwa, chwazi yon moun nou konnen ki kapab kanpe anfas èlmi nou. Yon moun nou konnen ki ka gade blan nan je pou diskite avè l. Yon moun nou konnen ki kapab kanpe sou de pye l pou jere konfli, pou rezoud konfli. Pa vote yon moun paske nou renmen l, pa vote yon moun pou santiman, pa vote yon moun pou bèl gason, men vote yon moun ki kapab diskite avèk Sendomeng oubyen kèlkelanswa peyi ki ta nan konfli avèk Ayiti. An nou gade sou sèn politik nasyonal la an Ayiti. Kiyès politisyen ou janm wè ki kanpe ap diskite pou Ayiti ak Sendomeng? E Moïse Jean Charles konn fè l. Moïse Jean Charles konn fè l. Men kiyès lòt moun ankò? A plizyè repriz, se Claude Joseph li menm, mwen wè ki toujou ap plede, ap goumen, ap batay pou pèp ayisyen an k ap pase mizè nan Sendomeng. E kèlkelanswa, kèlkelanswa movèz aksyon Sendomeng fè sou Ayisyen yo oubyen sou Ayiti, mesye sa a, Claude Joseph, ansyen premye minis ayisyen an, Mwen m toujou wè e tande l ap defann Ayiti. M pa di nan eleksyon pou n al vote l. Men nan tout chwa n ap gen pou nou fè, reflechi, chèche konnen moun n a pral vote a. Ki tip de moun li ye? Pa sèlman pou prezidan, paske nou pral vote senatè, n ap vote depite, n ap vote majistra. Men, gentan deja konnen moun sa a ki tip de moun li ye. Donk kounye a nou kite dosye kanal sa a, an nou al gade. Ekipman sa yo n ap gade sou ekran la, se yon seri de ekipman ki kapab fè asfalt. Se yon izin asfalt ke prezidan Jovenel Moïse li menm li te vle mete sou pye. Donk, kriminèl yo asasine l, rèv la echwe. Ebyen fòk nou di w, nan minit n ap pale la, tout semèn ki sot pase yo la, genyen yon seri de gwo chabrak nan gouvèneman ayisyen an. Y ap bote materyèl sa yo pou yo vann avèk Sendomeng. Donk gentan gen anpil moun ki dekouvri materyèl sa yo ap bote. Men lesansyèl, pi gwo materyèl yo deja vann. Ok, lè pèp la vin dekouvri sa, li kòm twò ta medam mesye. Donk an nou fon kalkil. Ou gon premye minis ki la, ki ta dwe defann peyi a, li pa fè l, li ta dwe travay nan enterè nasyon an, olye l travay pou enterè nasyon an, donk se dezavantaj l ap kreye. Ok, donk yon bagay ki deja la, yon prezidan t ap fè yon travay, prezidan an pa la ankò, si w pa ka kontinye fè travay la, kite l la. Men pa gen oken rezon pou ta pran materyèl sa yo pou ap vann. Non sèlman w ap vòlè lajan leta met nan pòch ou, fè sa w vle avè l, gagote l jan w vle, lè w vle, kote w vle, ebyen sa prezidan an li menm t ap fè, ki se prezidan w asasine a, ebyen w vle retire l nan peyi a pou w vann avèk yon lòt peyi ki se èlmi nou ankò. Donk kòman w konprann premye minis sa a, li pral ede w? Li p ap ede w, li pa gen anyen l ap fè pou peyi a. Donk si pèp ayisyen an pa kanpe sou 2 pye l, pa kale 2 je l pou l mete Ariel deyò nan peyi a, ebyen se Ariel k ap mete nou deyò nan peyi a. Tankou l deja fè l nan Kafoufèy, li fè l nan Kwadèboukè, li fè l nan Matisan, li fè l nan plizyè gran kwen nan peyi a. Donk se nou menm k ap deyò. Epi lè sa a, l ap twò ta pou nou, nou p ap ka fè anyen. Donk, mèsi pou ekout ou ak atansyon w pou emisyon sa a, bèl videyo sa m te pote pou ou jodi an. M ap konseye w pa neglije pataje videyo sa a. Chak fwa w fè sa, ou pèmèt travay la rive pi lwen e plis moun genyen enfòmasyon ke nou menm nou deja pibliye. Mèsi pou ekout ou ak atansyon. Rete konekte ak medya sa.